Audio Jungle. Kèt mesye! M pral rive sou misye kounya. M pa konn lakay la non. Si m jwenn yon moto konn cho la, pou m ta rive pi byen menn, m ta rive pi rapid menn. Ok, m moto konn cho. Yo! Kanpe la, kanpe la, kanpe la! Kanpe la! W ap travay menn? Kouman m p ap travay la? Ann ale, ann ale, ann ale! A pa fò ayisyen li. Ann ale non, mesye. E yon blan, e blan, ann ale papa! Ann ale, ann ale, w al yon kote. Non men, sa k pase menm nan ou pa di m non. Zanmi m, nou p ap gen tan rete pale non, yon bagay m pral regle la trè enpòtan. Ah monchè, m yo, gade, wè m nan lari a, m fè tout wi frè, m fè tout wi. Ebyen pa gen pwoblèm non min. Tout bagay nèt men. Ou konnen kòm e chofè moto konn cho ye, ban m pran nimewo kòm nou p ap gen tan pale, epi. Pa gen chwa men, nenpòt lè w ap tcheke m men. Ok, pa gen pwoblèm, dakò, dakò. Nenpòt bagay tcheke m men. Ok, dakò. Lari a, m ap jere w. Dakò, pa gen pwoblèm. Pa gen chwa. Ya, ok, ok. Ya, one love. Jodi a n ap byen pase, n ap byen pase. Nou fè kòb, nou fè kòb. Ou wè la, m pa bezwen moute anlè a non. M ap voye w lòt bò a. Ou wè la, nou gen 2000 pèso. Kòman 2000 pèso? A 500 goud nou gen la menm. Pa bliye 5 li te di nou pran. Konbyen kòb ki la? 2000. Konbyen kòb misye ban mwen? 2000, li di al chanje l pou l ka pran 500. Men bagay la, misye ban m 2000 pèso. Èske m te mande l pri? M te di l ki valè kòb pou l ban mwen? Pa bliye nèg la e kontcha l ap kontcha. E ou menm k al al anmède nèg la lòt bò la fini kounya. Gade, wè la, w ap moute anlè a. Sa k fè moun yo ap rayi w la vre wi. Ou pral nan. M ta flank misye yon zoklo wi menn. Sa k fè ap rayi w la vre, ou renmen manje afè moun. Gade, ou pral lòt bò a la, ou pral chanje kòb la. Di moun Kòn Malo silvouplè, rann nou sèvis, chanje kòb sa pou nou. W ap pran 50 goud ladan. Apa, ou ki fè kòb la di w ap pran 50 goud ladan, lòt kòb la, lòt kòb la, mete l lakay la. Ou pa bezwen tounen. Silans. Epi ou mèt tounen lakay la, paske m pral dèyè bagay yo lòt bò a pou kont mwen, ou pa bezwen ale, tande. Poze san w. Epi veye w tande, m wè w gon san gran sou ou, w ap pale ak moun. Pa bliye se mwen ki papa w. Bon, misye gate san m wi la. Hey! Bon, ti egare sa menm, kote l pase l tonbe anba manno la menm? 2000 pèso. Lè yo gen kòb konsa, yo fou, yo pa konn sa pou yo fè avè l. M ap mande nèg la yon 100 goud, yon 50 goud, yon 200 goud plizoumwen nèg la ka ban mwen. Li rale 2000 pèso pou l ban m pran 500 goud. Kounye a l ta wè mwen menm, bòs Manno, tounen ak 1500 goud ba li, li pa t ap ri m. Ban m ale. Blan, veye w tande papa! Gade bouch mwen ap pale fò ban m tounen. Di m non Boni, kot nèg la, kot nèg la papa? Misye la. Wi misye la, misye la. Gade men. Gade men. Di m non, di m non, sa k pase? Konn sa n ap fè? Ala, mèsi m konnen misye pa jwe men, mwen m bo misye, m konn misye pa jwe. Ala misye di m mete pou met moun nan. Mwen bagay nan, bagay lanmò m pa renmen. Non, trankil Boni, trankil monchè. Depi w ap touye moun, m pa ap Ah, ki pran sa? Pou mwen ou pa mele nan bagay sa papa. Ou pa mele. Ay, kòmandan sa? Kòmandan, sa k ap fèt la chèf? M poze la. Ok. Monchè, kòmandan, nou pa vin ap pale anpil. Paske mwen m jwenn nan, m santi m pa, espri m pa anpè la menm, espri m pa anpè. Monchè, m konnen misye se bon zanmi m li ye. Wi, wi. Mwen, li gentan eksplike tout bagay. Wi. Monchè, se yon kay m gen anba. Kay sa a, m gen yon vakabon ladann menm ki antre nan kay sa a, ki pa vle soti nan kay la mèt la. Tande kòmandan, ki pa vle soti nan kay sa a, monchè, m te pale avèk zanmi mwen an, e te toujou di m l ap ede m nan sitiyasyon an, paske m te bezwen yon moun ki pou al dechouke misye, mete l deyò nan kay la ban mwen, paske l ap prefere m ou menm. Monchè, kòman sa, kòman n ap jere bagay yo la? Monchè, ou konnen, Afè bagay sa yo, mwen m pa janm nan pale anpil. M pa janm fè de fwa tankou m kanpe avè w la m pral di w 50 pawòl non. Sa vle di sa m ap di w la m di w li kach. Si w vle ou vle paske mwen menm se sa m fè pou lavi m mwen menm. Ou konn sa w ap fè? W ap vin avè 50 mil goud menm. 50 mil goud? Sa gen an m al fè l pou ou. W ap retire anyen pou mwen? Ah, m tann. Bon m ta retire pou w la bon. Ou mèt ban mwen 30 mil pèso. 30 mil pèso? Ya. Men m pa ba w tout non se pou ou. M ap ba w 15 mil. Brother, lè m fin fè travay ou, w a fin ban m rès kòb mwen, m pa nan ka pale. Enben nou pa gen pwoblèm. Yeah. Monchè, m konnen depi e zanmi m nan prefere m, w ap ban m sèvis, bon sèvis. Monchè, ou gentan gen tout enfòmasyon, e pa mwen m pa bezwen nan ankò okenn enfòmasyon ankò. Ou gentan gen tout enfòmasyon. Monchè, se degaje w al fè travay la anba. La m konnen m resi jwenn delivrans mwen avèk malpwòpte sa anba. M resi jwenn delivrans mwen. Monchè, men ni, patwon. Men ni. Depi w fin fè travay ou, se vin dèyè rès kòb ou. Kòb ou, kòb ou prè. Mwen, kòb ou prè. Vin pran rès kòb ou. Sa w fè la, bòs Willy? Ay, 12 mil goud ou ban mwen la, ay frè. Mwen, monchè. Bon, bon, blòdè, ou travay pou Non, monchè, pa fè sa, pa fè sa. Pa fè sa, monchè. 2 mil yo nan konte ki dwa mwen. Konprann sa, kòb ou la, kòb ou la monchè. Talè, se enfòmasyon. Ou bezwen bon, m ap ba w enfòmasyon. Mwen te gentan di tout bagay. M gentan ba w, ou gentan bay misye tout enfòmasyon. M gentan bay misye tout bagay. Bon, ou konnen m konn kay la. Anben nou fini. Nan nimewo 2 a. Tout bagay oke. Mesye, ou konnen sa k pase, mesye. Anben nou fin pale kòmandan. Lè konsa, wè baz mwen la, mesye, solèy mwen sa kouche la. Nenpòt sa k bagay, nenpòt sa k bagay, ou mèt rele m. Non, pa gen pwoblèm, m ap jere sa. Ban m al mennen misye ale. Pa gen pwoblèm, mon frè. Yeah. Monchè, bon, monchè. Men kote w vin avèk nèg sa? Oh, ah, monchè. E nèg sa w gen nan kay ou a? M pa nan kaka non, men. Sa vle di, men, yo bon grenn. Ou wè la, m resi jwenn delivrans mwen. M pa janm wè nèg sa kanpe la, papa. Non, monchè, bon bagay wi, Boni. Monchè, anpil respè pou Boni, ban m ale tande. Ay, ou ansanm avèk nèg ou la, m pa ka kite l. M pa ka kite l. Men, ok, n ap fin, n ap pale, tande. Ok, Boni. Wi, nou te prese bagay. On vye bagay, ou te konn m pa te kanpe menm, m pa t bezwen fanmi m, m pral met tèt mwen nan yon vye bagay. M pral met tèt mwen nan yon vye bagay menm, vye bagay kanmenm. Yo, sa k gen la menn? Poze, pa prese, sa k gen? Kaka. Ay kounya m pran nan cho, mesye. E pale cho menn, ou fè nan baz w ap fè teyat menn oh. Yo, men sa w konnen k pase bro. M ap chache yon baz la menn. Ki baz ye, ki baz ye? Yo di m nan zòn nan la, sektè Gramayik, ba yon non konsa yo. Ou nan afè pou lapolis nèt gen menm? Ah monchè, sektè Jamayik menn. Ah, ou poko wè sa gen menn. Nèg zengay do ap pale cho menn. Non, m bezwen bòs la menn, m bezwen nèg yo anndan la menn. Di m si w fè pati nèg yo pou m ka konnen menn, pase e nèg yo m bezwen menn. Ebyen, sa fè bon m pa konnen. Mennen m kot nèg yo monchè. Ah monchè, ou la ou fè makak, ou mennen w bezwen bòs la menn. Ki kote l ye menn? Ebyen pou sa w men sa gen. Yo pale cho menn. Mache, mache frè. Devan. Ou fè makak. Eh, kanmenm, m ba l, m ba l, m ba l, m ba l, m ba l. M ba l, m ba l, m ba l, mwen. Mache, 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 mache. Fout yon bal nan pye la. Ap fè yon pakèt makak. Bòs la! Ti a pa pral nan misyon jodi a. Ou bliye misyon w mafya. Se nou map tann wi. Ou wè sa? Piti piti. M renmen pase madanm mwen mafya. Ou gen misyon. Ebyen ok bòs la. Bòs la, ou pa di misye kisa pou l fè si se pou l tiye l oubyen kisa pou l fè a moun nan non menn. Yo! Misyon akonpli. Ebyen ok bòs la. Jan y pase, jan y pase bòs. Yeah bòs la. Yeah. Bon vwayaj. Ok bòs la. Yo! W ap tiye epi w pran kòb la. Li veye Babilòn pou yo pa eklate. Ebyen ok bòs la. Bon vwayaj. Yeah. E kòman ki kote nou la, n ka fè l antre? E ou fouye misye? Fè l pa bon. Fè l antre. Yeah. Kòman n ap pouse m konsa? Pase. Kiyès ou vle la? Nan baz m vin la mesye. E misye yo. Kiyès ou vle la? Mi depi lòt bò a misye ap maltrete m la, monchè. Yo nan sektè m vini menn, li pa nan baz sektè m antre la menn, y ap pale m de baz la, sektè Jamayik, se la m ye la menn. Bòs la bezwen? Wi, wi. Donk bòs la, ou menm kiyès bòs la? Mete misye chita la. Ajenou, ajenou men. Bòs la, chèz sa yo, pa nou met misye chèz wi non. Bòs la, fò pale misye, misye ap maltrete m lòt bò a twòp wi menn. Silencio! Konnen bòs la. Tout nèg pran plas nou. Byen bòs la. Bòs la, misye maltrete m anpil deyò a wi bòs la. Bon, sa nou fonksyone. Silencio! Ki misyon? Bòs la, lavi manje menn. M gen yon motherfucker ki ap menase m. Nan ka sa pa gen lechwa menn. E m enfòme de ou, m konnen avè ou menm, depi m rive bò kote w tout bagay gen solisyon menn. M bezwen yon manch prete, lwe. Nou pa prete manch isi. Lwe, lwe, pa gen pwoblèm. M bezwen yon manch lwe paske misye di m l ap voye gang sou mwen. E mwen menm m te sipoze mete pye m deyò. Ou gen kòb? Bon, m gen kòb la. M pa gen kòb, bòs la. Bòs la, bòs la, eskize w, eskize w, eskize bòs la. Pou konbyen jou? Cheri, pou yon 15 jou konsa. 15 jou. W ap bezwen 15 mil. Pou konbyen tan? On semèn. Paske se ou. Bòs la m pa gen kòb sa yo la. 15 mil. Bòs, kòman ou kwè ou ka jere bagay sa yo pou mwen? Paske lavi Bagay sa yo isi, bagay sa yo isi pa gen pèdi tan nan yo. Nou pa jere kòb sa non bòs la. Nou pa jere. Zam nou, se avni nou. Bòs la misye ap banm chalè bòs la misye voye nèg sou do pyem deja wi bòs la. Nap delivre w. Misye ka tuyem wi menn. Kòb ki pou rete w. 15 mil. Bòs la m pa gen kòb m pa gen kòb sa non bòs la. Sa nou ka fè pou mwen. Lè w gen kòb wap vin dèmanch. Mesye met misye deyò. Bòs la mwen menm. Ou kite m ale bòs la. 5000 m gen la wi bòs la. Tande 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 pinga w janm fè sa ankò. Ou wè lè w vini la depi kòb ou pa kont. Avèk bòs la. Nou pa gen pwoblèm sou nou. Ma tounen, ma tounen aprè. Mete misye deyò. Lè w gen kòb wa vin la. A fout ou yon bal. Manman w. Epi mesye, m ap di nou yon grenn bagay. Apati de ojodwi, nenpòt nèg li ye a, kèlkilanswa, nou pa prete manch isi. On nèg ki prete on nèg on manch li pèdi se ou m ap tire.